Bonjour, bonjour. Ah. Ça va? Donk, fè yon ti pale avèk fanatik yo non. Ou genlè pa konn pale. Ale non. Di aksyon, pale fò. Men timoun yo, men kòman sa ye. Vini non. On ti stop telefòn nan. Ann ale bebe, poze kesyon nou. Ok, manman Kenly, kijan w santi w nan jou sa? Bon, m santi m kontan paske m santi m alèz, wi. Èske se yon jou ke w t ap tann? Wi, se yon jou m t ap tann. Ou santi preparasyon yo, tout bagay ok? Tout bagay ok. Se si ke w pral fè koze la. Ya, ya, pral fè koze. Se jou m t ap tann nou. Answit, ale, fè yon ti pale, bebe. Fè yon ti pale. Ok, pitit Deni, kijan w ye? Mwen byen, e ou? Pitit Deni, mwen anfòm. Kijan w santi w nan espas la, sitou ou konnen ke ou pa fè pati de fanmi, depi ou jis rantre nan fanmi nan, èske w santi w alèz? Wi, m alèz, m vrèman apresye espas la tou. M vrèman alèz, wi. Dave, fè yon ti pale avè l, cheri. Ou konnen w vrèman bèl? Non, m alèz vre, mwen manje, mwen tout bagay. Ok, ok. Mesi mesye n ap gade Daphna la. Voilà. Bebe pa pran. Non, ou bèl, ou bèl, ou bèl, vire sou li, vire sou li, vire sou li. Gade yon koze mesye. Ou bèl. Oh, oh. Ale, ale. Sa e ti Sentaniz bagay la, e tout sa n ap gade yo la, se Sentaniz lan ki fè yo. Ok. Donk, Sentaniz lan poze kesyon. Si yon moun ta bezwen yon ti dekò konsa pou l tcheke w, pa vre? Wi, ou mèt tcheke Dak. Dak Création. Ok. Dak Création fè tout bagay pou ou. Nòmal, nòmal. Plek, plek. Daphna, jan m tande yo di ke ou se tèk-tèk nan feyton, èske vrèman ou se yon moun ki konsa? Depi w chèche m w ap jwenn mwen. M pa twò konsa. Men depi w chèche m w ap jwenn mwen. Non, fason ou ye gentan tou montre se yon moun konsa w ye. Èske ou pa konsa vre? Pa sa regilyèman. Men Dalove, fikse sou Dalove pou nou. Dalove, fè yon ti pale avèk fans yo antanke mennaj Kenny. Gade ki reyajis yo. Non, sa va, ann ale. Fè yon ti pale Dalove. Ok, Dalove, ki se. Fè yon ti silans, y ap poze kesyon. Piske jou an se yon jou ki espesyal pou Dalove, kijan ke ou konsevwa jou an, Dalove? M santi m kontan anpil paske rèv mwen ap reyalize ki se vin fiyanse. Pi pa bliye sa son entèvyou, se pa yon bagay tout bon non. Men yo poze kesyon an. Se, non, y ap pale w de vi reyèl, yo pa pale w de feyton la. Se de vi reyèl y ap pale w. Ah, ok, ok. Ale non. Men Dalove, ta sanble w renmen Kenly tout bon. Ou genlè gon ti zye. Yo toujou ap joure. Lejèman. Kenly pran chans ou, pran chans ou Kenly. Antouka, tout sa yo se pou sinema. Esther, ça va? Ça va. Donk, ak ki santiman w ap patisipe nan nouvo pwojè sa kote ke ou te nan Lavèg deja, paske tout moun ki la yo ansyen pase yo. E kòman w wè bagay yo egzakteman? N ap frape rèd rèd. Rèd rèd. E pa gen okenn fason pou yo pa konnen, pou moun pa panse se mwen k ap fiyanse a. Ok. Hello! Sa vle di w pi bèl. Hello! Ale, fon ti pale non madam. Fon ti pale, ou mèt jis fon pale. Yo poze kesyon an. M santi m kontan paske m wè Dalove pral pran Kenny nan men m. Kòman nan moun an? Emosyon pa tout bon. Oh! Lè fini fini poze Dalove yon kesyon. Bon zen mamonnen. Kòman w wè Kenny nan moun an?